atis ki vini aswè a pou yon lòt ti videyo. Nou pral pale de kòman pou n konpòte nou nan fason n ap deplase. Pa deplase pou granmesi, e si n gon bagay enpòtan n pral regle, asire nou ke nou deplase avèk papye k ap pèmèt pwouve estati nou. Nou sipoze mache ak kat travay nou oubyen yon lisans, yon dokiman ki pou idantifye nou. Se pa sèlman yon dokiman, men nou bezwen 2 dokiman ki pou idantifye nou. Sa vle di nou ka mache ak paspò epi avèk yon lòt pyès nou genyen, yo ban nou sou teritwa oubyen nan eta kote n ap viv la. Pa bliye mache avèk fòm I-94 la si nou genyen l, paske se sa k ap pwouve ke n te rantre nan yon pò. Nou menm tou ki renmen vwayaje, m konnen se yon peyi strès n ap viv, nou renmen vwayaje, al wè fanmi, al wè zanmi, oubyen sèlman al pran yon ti vakans, asire nou de papye sa yo. Nou menm tou ki gen rezidans, pa fè deplasman ki pa enpòtan, ke se nan anndan eta a, ke se deyò. E asire nou lè n ap rantre nan peyi a tou, si nou te oblije, nou pa t gen lechwa, nou te deplase, si se yon vwayaj aleksteryè nou fè, sa vle di n al nan yon lòt peyi, asire nou nou itilize kat rezidans la. Gouvènman sa a di si moun nan fè plis tan ke l prevwa, donk se yon moun ki pa bezwen rezidans lan, donk yo dwe pran l nan men yo. Donk lè nou rive, asire nou si n deplase, gade dokiman yo pou n pa siyen dokiman. Asire nou n li dokiman byen, chache tout enfòmasyon, pran tan nou nan moman sa a, pa fè neglijans avèk dokiman n ap siyen, sitou si gen rapò avèk migrasyon, gade sa n ap ekri a pou nou pa siyen sa n pa dwe siyen. Donk se ti konsèy sa n t ap pote pou nou aswè a sou zafè migrasyon. Majorite desizyon gouvènman sa ap pran gen rapò avèk migrasyon, paske se te youn nan chwal batay li nan moman kanpay. Donk se te afè migrasyon. Yo chita sou sa anpil. Menm lè nou nan eta ki eta sanktyè yo. Avan dènye videyo a, n ap jwenn yon videyo ki gen tit sa, ki eta ki eta sanktyè. Nou ka al gade yo, n ap wè ki n ap viv nan eta ki eta sanktyè. E pa fè neglijans pou n di paske nou nan eta sanktyè, n ap lage bay. Okontrè, y ap itilize eta sanktyè yo pou bay leson. Pa bliye moun ki nouvo sou chanèl la, pa sèlman gade videyo a, pataje li, kòmante, like. Si n poko abone a chanèl la, abone. Epi, kisa n ap di a la pwochèn pou yon lòt ti videyo. Se te Manman Matis, babay.